Nou toujou ap tande ap pale de mo zansèt, men èske nou vrèman konnen kisa ki zansèt la? Men èske se tout moun tou ki ka zansèt? Pou byen di w, zansèt, li menm se yon mo ki byen espesifik, sa vle di ke se moun ki t ap viv sou latè avèk onètete, ki te gen yon misyon byen espesifik. Se de moun ki te pran responsabilite yo anvè fanmi yo, anvè pitit yo sou tè sa. Se moun ki ale avèk tout angajman yo, avèk tout fanmi yo nan tèt yo. Zansèt se yon moun ki te dakò li te sou tè sa pou yon misyon byen detèmine, kote ke li pa t janm fè sa ki pa bon, kote ki gen rapò avèk nanm ni, epi pou li menm, pou l ta rive pèdi lavi l. Sa m vle di pa la? M vle fè w konprann ke yon zansèt, yon moun ki t ap viv sou tè sa, ki te gen anbisyon pou lajan, ki t al bay, oubyen ki t al vann nanm ni, ki fè echanj avèk nanm ni avèk yon antite pou ke li kapab gen lajan, moun sa, lè l mouri, li pa ka zansèt. Ok? Moun sa pa ka zansèt. E si ou ta k ap tande videyo sa la, ou gon paran w ki te mouri konsa, t al bay tèt li kay yon antite ki te vann nanm ni, jan moun yo konn di a, kay dyab, pou ke li gen lajan, pou li te ka okipe w etanke pitit, moun sa, li pa ka zansèt. Ou mèt te fè tout tip de seremoni ki egziste, chante tout libera ki genyen pou libere moun sa, pou li kapab vin yon zansèt sou fòm lwa, ann pa di lwa, ann di gede, gad, oubyen yon bawon, si w te antere l yon kote pou kò l. Kwè m ke moun sa, li p ap janm jwenn okenn rezilta de li, paske moun sa li menm li pa lib, paske li te gentan vann nanm ni, pa bliye se nanm, se nanm ki devni zansèt. Ok? Se nanm ki devni zansèt, e moun sa li menm, li p ap kapab sèvi w anyen, paske li te gentan vann nanm ni pou l sèlman viv alèz sou tè sa, e lè l mouri, li sipoze nan prizon, anprizone nan men oubyen kay antite ke l te bay tèt li a. M esplike nou sa sou fason, si nou menm nou k ap viv jounen jodi a, nou ta vle sèvi yon zansèt pou pitit nou, pou fanmi nou k ap vini yo, fòk nou dakò viv lavi nou e sou tè sa avèk trankilite, travay ak objektif nou. Pa janm eseye bay tèt nou an echanj pou anyen, paske lè w bay tèt ou an echanj, w ap viv vi w la, vi w la se vre, men lè w mouri, ou pral fè tout rès tan w nan prizon, kote ke yo mèt te fè tout libera ki egziste, pa gen kenn fanmi ki ka jwenn tras ou ankò. Ou se yon moun ki pèdi. Ok? Se te zanmi w, Angedi, se ti videyo sa m t ap fè pou ou. Ok?